mesye. M pa t janm grangou mesye, depi maten m poko manje anyen non. Si m te jwenn yon moun la te mèt yon bagay m t ap fè l lage nan men m paske grangou nan vant pa dous. Make m tèlman ap fè m mal la tèlman m grangou. Oh! Yo non kòb mesye, jan m grangou la. Mesye. Mwen menm ki wè kòb la m gentan di mèsi Bondye m sove. Epi tou genlè kòb la se pou bon lajan tèt pa m ap fout pran kòb sa jodi. Gad yon tenten mesye. Woy! Oh! M ap fè yon dènyè racha ti mwen m pa ka pran l m ap kite l wi mwen. Gad yon tenten mesye. Woy! Kòb sa e pa bon kòb. Woy! Gad yon tenten mesye. Tèlman grangou m pa ka kenbe ankò non men. Woy! Kòb la genlè pa yon bon kòb non men. Imajine w jwenn yon kòb nan lari, w ap pran l, ou menm ki panse se Bondye ki sere bagay la pou ou, men kounye a chak kou w pral pran l, kòb la. Gad yon tenten. Genlè m ap bay vag wi. M ap pran l. Mwen menm vin sa pou m kite kòb ap fin fè tenten. Nan git. Men. Woy. A. M ap bay vag. Woy. La gen moun k ap veye m non. Paske jan m wè kòb sa pa la men. Woy! M panse e li m pran wi. Gen moun k ap gade m non mesye. Talè pitit ap fè bouch mwen pale anpil. E paw la kòman li avèw lap byen viv avèw oubyen sak pase oubyen menm jan avèm nan? Ah M regrèt ke m te pran nèg sa pitit paske tout lasent jounen e diskisyon fè bouch mwen pale anpil. Bon, m pran dènyè esèy la pou m wè. Si m pa ka pran, ma gen yon moun k ap pase pou m fè m nan dòmi. Jan w wè m di w la pitit, m pa konn sa pou m fè avèk nèg sa. M p ap eseye ankò non, m ap. Wi. La wi pitit. Santi m fatige, m prèske kite l tou wi kanmenm paske m pa ka nan pase tout mizè sa avèk yon nèg epi e pa anyen serye l ap regle. Non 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 e pa lòt m genyen non. Ban m rele demwazèl sa pou m mande l ede. Pou l ede m pran kòb la, si l pa ka pran l, m ap fè l ban m yon minit telefòn pou m rele zanmi m nan. Ey! Cheri! Mwen w ap rele a? Wi, vini m pale w silvouplè. Epi ok, m ap vini. Tande non sista, m ap rele w talè tande, m gen yon dam k ap rele m la. Ok? Dakò. Bonswa. Sa w ap fè? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen anfòm. Sa w konn manje la? Sa k pase w? Depi maten m poko manje non, men kòmsi m wè yon kòb la. Tout sa m fè pou m pran kòb la, m pa ka pran. M t ap di kòman w ka ede m pou m te ka pran, pou m te ka al achte yon bagay pou mwen. Men kòb la e pou ou li ye? Li pa pou mwen, men ou pa janm konnen si e pa Bondye voye l. Mwen ye depi maten, m poko manje. Cheri, ban m di w yon bagay, Bondye pa simaye kòb atè non. M pa di sa. Tout sa k atè, pou Satan yo ye. Kòmsi m pa di w vin, kòmsi vin ban m bay moral mwen. Se yon bagay m di w ede m. Si w pa kapab, w ap jis di m ou pa kapab, epi tou prale. Non, kòmsi ou pa bezwen ap fè moral mwen pou sa, se jis yon bagay m di w ede m. M panse sa pa anyen. Pa gen pwoblèm. Kòm m se yon moun ki gen konsyans, kòm ou di m ede w, m ap oblije ede w. Men m pa nan estil afè pran kòb nan lari. Dakò, mèsi anpil. Kòm gade si moun p ap vini, paske mwen menm se yon moun ki vrèman pè pwoblèm. Se pa lajan gen pye l ap mache? Kòmsi w p ap ka ede m? Tanpri souple, fè m kado minit telefòn silvouplè. M ap ka ba w minit telefòn nan, men m p ap ka fè anyen pou ou. Ou konn sa l di la, men lajan ba w pye la, eseye pou wè non si w pa ka pran pou mwen silvouplè. Pa gen moun k ap pase non. Gade w prèske pile kòb la. Pa gen moun k ap pase, ou ka ede m. Men m pa vle pwoblèm non. A eseye fè sa non, pa gen moun k ap pase. Pase kounye a dyab yo mache sou latè a gran pye. Madanm pran minit telefòn nan ban m, ou genlè pa wè lajan gen pye l ap mache. Talè, talè. Men zen. Fè rapid madanm, fè rapid m pa ka rete. Alo? Sa k ap fèt? Ban m di w yon bagay. M tou pre lakay ou an, kote w te mete m avan an, vini m pale w silvouplè. Pou m kounye la. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Mèsi anpil wi. Ok, dakò madanm, rete alajan w nan tande. M ale. Dakò, pa gen pwoblèm. Oh. Madam? Bonswa, mesye. Bonswa. Ou kanpe la pou kont ou? Sa w konnen? Depi maten, m poko manje anyen. Epi tou pandan m ap pase bò isi a, epi tou m wè kòb sa atè a. Kòmsi m te vle pran l pou m te ka al achte yon bagay pou m te ka manje. Tout mannèv m fè pou m pran kòb la, m pa ka pran l. M pa konn kòman w te ka ede m, m pa konnen. Paske chak kou m pral pran l, m wè m pa ka pran l. Ou te ka ede m pou m te pran l, pou m te ka al achte yon bagay pou m te manje. M p ap ba w manti, m tèlman grangou anba kè m ap fè m mal. Èske nan pòch ou li sot tonbe? Non, li, si l te nan pòch mwen, m t ap gentan manje depi m maten. Men m di w se pandan m ap pase, m jwenn li la, epi tou m t ap pran l pou m te ka al achte yon bagay pou m manje. Men kiyès ki mete l la a? Poukisa w oblije poze kesyon sa? Non, men m ta poze w kesyon. Men m pa di w poze m kesyon. Mwen di w se la m jwenn li, epi tou m t ap pran l pou m te ka al achte yon bagay. Kisa w vle pou m ede w fè? Pou pran l, pou te ka ede m pran l, pou m te ka al achte yon bagay manje, paske m grangou anpil. Men pa gen pwoblèm, kòm ou di m pa gen pwoblèm. Ou pa vle si pa gen moun k ap pase? Oh, oh! Madanm! Oh, men sonde w vin sonde m la oubyen? Kòman m vin sonde w la? M pa moun pou sa, mwen m wè w sanble a yon sèvitè, m pa t ap janm al tante sèvitè Bondye. Men pa bliye m, men pa bliye mwen pandan m fè yon bese, mwen fè yon avanse. Ah men se menm bagay, m la yon bon moman. Se menm bagay epi m al tande, epi m. Fè yon bese mwen. Mwen menm tou, depi anba m ap bay chak kou pou m pran kòb la, kòb la avanse. E si m pran l, l ap itil mwen anpil, m ta pral manje yon bagay. Madanm, ou wè mwen menm, m pa pral mouri pou ti kòb, m pa. Tande sa, tande sa w di. Tande sa w di. Kisa w ye? Kèlkeswa, men Bib la pa òdone pou m ranmase atè madanm. Kòm m ap rann yon sèvis, yon dènye vwayaj silvouplè, tanpri. Kòm m gade si pa gen moun k ap vini. Pa gen moun mesye. Madanm, bon blag tande madanm. Mesye, depi maten m poko manje non. Madanm, pa bezwen konnen, ou pa bezwen konnen. Si m te gen m ta ba w yon bagay, m pa gen, m pa ka fè anyen pou ou madanm. Sèvitè w ye sèlman. W ap bay pawòl la. Oh, bon m rele w, ou wè m kanpe w ap pase tou long, e pa mwen ki te rele w? Sa k pase? M anfòm wi. Anfòm? Ah, m pa tande w la. Ah, ou konnen m poze. Sa w konnen m gen la? Ou potko di m. Ou toujou sou sa menm. Ey, depi maten m poko manje non men. Depi maten m poko manje. Sòti depi maten. Pandan m ap pase la epi tou m wè yon kòb la. Bon, e lakay ou a m ta prale. Paske m konnen depi m al lakay ou a m ap jwenn yon bagay kanmenm. Epi tou, pandan m ap pase la epi tou m wè yon kòb atè a. Yon kòb atè a? Wi. Kounye a, m konnen w, talè. Ban m fin esplike w. Nan chak, kòmsi w konnen, lè m wè kòb la, m kontan. Paske w konnen depi maten m poko manje anyen. M kontan, kè m kontan. Pandan m ap veye pou m pran kòb, chak kou m pral pran kòb la, m wè kòmsi m ta di kòb la e mache l ap mache. Chak kou m ap veye pou m pran kòb la, m wè kòb la e mache l ap mache. Kounye a m rele w pou te ka vin ede m bagay sa yo. Si w pa ka pran l, m al lakay ou a m jwenn yon bagay pou m manje. Fò degaje w pran sa w ka fè pou mwen. M rele w pou te ka vin pran l, pou te ka pran l. Bon, kòm ou di m, kòb lan li menm, se yon kòb k ap mache. M pral wè si kòb la ap mache vre. Se vre. Vre, mwen se m ale pou m ap gade. Mwen la, e se si m ta pran kòb sa la, m t ap byen kontan. Mwen lakay ou m prale, m pral di yon bagay. Gade si pa gen moun mesye. Ou wè sa m ap di w la? Ah, monchè, m p ap ba ou manti. Kòb sa, yon kòb dyab li ye, mwen menm la se jèn. Ou bat kò, bon, ou toujou ap di e dyab ou ye. Mwen m jèn ti gason toujou frè. Ou toujou ap bat kò e dyab ou ye. Wè m fè tout bagay sa yo la mwen. Potko fè lakay ou a? Non, m gen manje lakay la, si w prale lakay la. Ann ale lakay la ansanm. Mwen regrèt kòb la, yo deja piti mwen anpil wi. Manje. Non, se si e grangou grangou, mwen gen manje lakay la, ann ale. Mesye, kòb mesye, se kòb mal pou fèt mesye, pou m vin la pou m pran kòb sa m pa ka pran mesye. Gad! Ey, ann bay flag, ann ale. Bon mwen cheri, ou wè mwen menm k ap di w sa, m p ap ba ou manti. Ou wè kòb sa, kòb sa li te mèt se te kòb dyab li te ye. M pral lakay mwen. Epi mwen menm fò m retounen, fò m vin pran kòb sa menm. On dezyèm fwa. Si m pa fout pye m sou li la, lè m retounen la, fò m jwenn ou la. Ann ale.